Men defo m swete nou kite an 2017. Nou pa pral antre an 2018 avèk defo sa yo. Pi gwo defo a, lè nèg la rale 1000 goud nan pòch li, li di nou konsa pran 50 dola ladan l, se jou dimanch. Li di w pou jou dimanch la, li ta manje yon ti vyann kabrit, li bezwen yon ti ji grenadya, li bezwen salad, li bezwen yon ti manje. Li di w konsa pran 50 dola nan 1000 goud la, fè manje a ba li. Konbyen grenadya vann? Kòb la pa kapab, sa pou fè se pou kite kòb nèg la. Moun nan pa ka ba w 1000 goud pou pran 50 dola pou fè manje dimanch ladan l, pou w gentan depanse 120 dola. Èske w konn sa pou l fè a rès kòb la? Èske w konn pwoblèm li? Nou gen yon lòt defo. Yon gason vin lakay nou, li di nou, ou di pa gen anyen pou manje, li di anben ann rive nan makèt la. Mezanmi! Nou gentan pran yon charyo. Nou pran charyo! Ou gentan kite reyon manje. Kounye a ou gentan ap achte pwodui pou cheve sou kòb nèg la pral peye a. Ou gentan nan pwodui kantou. Ou gentan nan achte byennèt. Ou gentan pat gen deyodoran. Ou te gentan bezwen kado nan reyon kado. Fò nou kite defo sa yo. On gason di w, ou di l konsa ou bezwen 20 dola, li di w konsa ale nan pòch pantalon oubyen ale nan bous li, w ap wè kòb la pran l. Se 20 dola w te mande mezanmi al pran 20 dola menm si w te wè 1000 dola nan pòch nèg la. Fò nou kite defo sa yo. Bon, medam kat de kredi yo nou gon lòt defo ankò. Nou mande moun nan pou li ede nou peye yon bil. Li ba nou kat de kredi a, olye nou peye yon bil, nou peye yon pil. Nou pa ka konsa, fò nou kite defo. Defo sa yo, fò nou kite yo an 2017, nou pa pral antre avè yo an 2018. Sa se ve m fè pou nou menm medam. Si se bon verite, mwen m di nou sa. M tande nou rayi, men nou k te fè bouch mwen anfle. Si se pou verite m ap bay, nou fèk kare, e tout kò m pou nou fè anfle.